Pwovèb la di, Le silence vaut mieux que la réponse. Se sa l di. Sa vle di, l ap pale de silans, pa vre? E yon lòt ankò di, pito nou pè yon dlo k ap dòmi ke yon dlo k ap fè bwi. E pa vre? Toujou se silans. E gen yon lòt ki di, gwo van, ti lapli. Sa vle di ou wè l pi bon pou fè silans. Se pa vre? Èske se pa vre? 38 an ap soufri avèk yon maladi. Chak moun yo parèt nan pisin nan, li pa jwenn pyès moun pou ki ede l. Si se ou menm sa w t ap di, gad jan nou mechan, gad jan nou pa gen bon kè, gad jan nou malonèt. M ta ede m lage kò m nan pisin nan tou pou m jwenn yon bagay. Non. Fè silans. Jezikri ap vini kounye a. Pa l la trè espesyal. Fè silans tande. Fè silans zanmi. Otè a chante l di, M ap pran kouraj, m ap sipòte. Poukisa w konnen? Paske l konnen. E m konnen yon jou, tout bagay genyen pou li fini. Pou li fini. Kiyès ki di sa? Se Jezi menm ki di sa. Kouraj zanmi m. Kouraj. Pran kouraj. Pandan w ap pran kouraj, w ap sipòte, fè silans. Menm jan pwovèb yo di an. Paske tande sa David di nan Som 37 dan le vèsè 7. David di konsa, se silans menm pou nou fè pandan n ap tann Senyè a. Pandan n ap tann Senyè a fè tout sa l gen pou n fè pou nou, fè silans, garde le silence. Dife a ka soti nan syèl la, men ou menm ou dwe fè silans. Wòch yo ka woule, men fòk ou fè silans. Pwoblèm yo ka rezoudre, men fòk ou fè silans. Silans se youn nan gwo zam Bondye mande pou nou lè kretyen pou nou itilize. Se youn nan gwo zam Bondye mande nou lè kretyen fòk nou itilize. Fè silans tande. Pandan w ap gade videyo sa a, m ap sèlman di w, pwoblèm ti van sa a, ti van sa a k ap soufle sou lavi w lan, ou konnen Jezikri pa bezwen leve kanpe pou sa. Woy, ou pa kwè m. Van sa k ap soufle sou ou an, Kris pa bezwen leve kanpe pou sa. Kris pa bezwen leve kanpe pou sa. Jamè. Paske, silans ou sèlman, avèk pandan w ap lamante nan pye l, van an ka kalme. Van an ka kalme. Gade sa Jeremi di. Nan Lamantasyon 3, 26, Jeremi di li pi bon pou n tann sekou Senyè a an silans. Fire! Beni swa Etènèl. Se pou n tann sekou Senyè a an silans. Imajine w, ou pa gen moun pou rele, pa fè bwi. Bon, lè w rele, pyès moun p ap tande w. Pa fè bwi. Fè silans. Senyè a va vini pou ou. Lè Eli te nan dezè a, se yon kòbo ki te vin delivre l. Fè silans. Men, pa gen moun ki ka pote l sekou la. Ebyen, fè silans. Èske w konnen pitit fi Jairus la, pou lafanmi Jairus, malgre mesye yo di Jairus, sispann twouble lespri mèt lan, mèt lan pa ka fè anyen pou ou ankò. Jezikri mande l sèlman, fè m konfyans, kwè nan mwen. Epi, fè silans. Silans, wi, sèlman, wi, ki tout bagay nan moman an. Fè silans. Egzòd 14, vèsè 14. Fè silans. Pou lesyèl konbat pou ou, se silans pou fè. Men si ou panse ou ka fè tout bagay pou kò ou, pran devan. Wa va vin avèk rezilta pa w la. Se silans, mon ami. Gen bagay ke w ap konstate, fè silans. Si ou pa fè silans, lesyèl p ap rantre nan batay la. Bondye di Moyiz, fè pèp ou an fè silans. Fè pèp mwen an fè silans pou m ka jwenn kote pou m rantre. Enben, silans se youn nan gwo zam, tande. M vin di w sa. Se mesye evanjelis lan ka dezache. Ou wè moun k ap panike w lan? Pa ba l repons. Fè silans. Fè silans. Ke Bondye beni nou. Gras Bondye avè w.